it's your boy Mondje the rapper trapper, jodi a la, mwen ka wè. Flannè rete flannè. Nan mitan pil medam. Flannè rete flannè. Pa rayi m non mesye. So, jodi a la m vin avèk yon ti challenge pou nou. Mwen toujou ap fè djòlè ke m pale fransè, m pral demontre yo tout ke fransè m bon mwen. E mwen, depi lè m kite Ayiti e filo m t ap fè, so. E filo m t ap fè, so. So, mwen gen Bedjine avè m la, e pa vre? So, Bedjine avè m, al follow l, si nou poko follow l, paske n ap jwenn vlog bèl bagay nèt. Bèl bagay, bèl bagay, al follow l, guys. Al fè sa kounye a. Pretty Haitian Dada, nou gentan konnen. Kili, kili, kili. Madam YouTube. Nou gen kuizinyè. Kuizinyè. Josiane. Josiane family. Family Josiane. Al bay yo love la pou mwen. Ti kriye. Wè, wè, l ap chèche nou. Wè, chèche nou. Men prank lan, wi, guys, so. Ann kòmanse. Sa e madam fransè a, wi. Madam YouTube, madam fransè. M ap ba yo kreyòl pou yo tradui an fransè. Yeah, tradui, ok. Ok. Wè, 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 menm touse l touse, l gentan touse an fransè. An fransè l touse la. Ok. Kòmanse anvan, si w di w pale fransè, si w kòmanse anvan, y ap pran poz. Wi, y ap pran poz. Wi. Y ap pran, n ap soti sou li epi pou n ale, ok. Ok, si w prale sou li. Mwen jis di l pale fransè, nou pral wè. Filo, filo, ok. Ok. Kòman tankou si w wè yon moun la, moun nan e fransè l pale. Kòman ou pral sou li pou kòmsi tankou ou di, ban m fè l an kreyòl. Tankou m wè yon moun la epi m di, alo, ban m di, alo, kòman w ye tou, kisa w vin fè la, tout sa yo. Kòman w ka kòmsi fè yon ti kout prezantasyon an fransè. Ok, let's go. Ou wè yon moun. Premye sa w ap fè, w ap kòmanse. An fransè. Ah, en français? Oui. Bonsoir. Oui. Comment ça va? Comment t'appelles-tu? Oh! Ok. Ann ale, ann ale. Bonsoir. Comment t'appelles-tu? Comment ça va? Comment a été la nuit? Tu parles français, mademoiselle? Bon, w ap pale fransè. Mwen pale fransè. M lost, wi. Mezanmi, non. Ba, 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 mwen pral ba. Pral ba, non, mwen menm. Ba, se pa li a pa bon. Pral ba. W ap parèt, w ap di bonswa. Bonsoir. Bonsoir. Ok. Je m'appelle Berlanda. Epi ou ka di moun nan comment t'appelles-tu? Epi moun nan ap reponn ou. Epi kounye a ap di konsa. Epi apre ou ka di je m'appelle Berlanda. W ap di et toi? Yeah. And then ou ka di moun nan. Ah. Fransè a kole. Fransè a fini. Fransè a kole, guys. E, ay nèg filo a t pral pale la, e. Ok? So, mwen annik parèt. Tout moun di bonswa, mwen m ap di bonjou. Ok? M ap di ça va. Moun nan ka di ça va. Ok. M ap di, wè. M pa konn. M pa konn anyen de sa. Sorry, Kesen. Yeah, m ap di moun nan. Sorry, Kesou. M ap di moun nan ça va, moun nan ap di ça va. M ap di ou abitid? Ou abitid? Ou abitid? Ou a. Ou abitid? Talè, talè, Bondye di ou abitid. Tann anglè a, wi. Tann anglè a, wi. Ok, m pa bezwen di anyen ankò. Ok, m ap di ça va, epi m ap di je, Je m'appelle. Non, poukisa m al di moun nan mande m kijan m rele? Enben ok, sa pa. Non, lè w ap prezante w, ou dwe prezante tèt ou ak. Mezanmi, Ya, ya, ya. M ap di je m'appelle Wondje. E moun nan ap di. W ap di l et toi? Moun nan ap di et toi? Wi, m ap di et toi, ya. Epi. Moun nan ap reponn ou. Moun nan ap reponn mwen. La, epi m ap di, Qu'est-ce que la numéro? Oh, epi m t ap pran nimewo a, epi m t ap tradui tout sa m ap di yo. Kounye a, ok, li t ap konnen nimewo a. So, li t ap tande Hey, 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 abitye paw la, abitye paw la. Non, non. Qu'est-ce que la numéro? Ba, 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 menm. Ki bon? Ki bon? Ba, qu'est-ce que la numéro sa ka fè ba lanmè? Oh, Marisol ye? Non, pa la, bagay tankou. Aba? Sa e bagay moun k ap. Non, bagay sa e bagay moun k ap fèk aprann pale fransè. Mwen te vini parèt qu'est-ce que la numéro? Epi moun nan aprann li ban m nimewo epi m ap pale a moun nan. Hein? Trè senp, wi. An lòt, an lòt, an lòt. Non, men kòman ou ka di? Tankou ou wè moun nan fè, salut, ça va? Apre sa w di, je suis Beijing, ou site non jis, ou pa bezwen di je m'appelle, ou ka di tout non. Ok. Je m'appelle, oubyen ou di je suis. Ou ka di je me nomme. Wi, ou ka di tout. Je suis Beijing et toi, apre sa di non, apre sa w mande, est-ce que tu viens d'arriver ici, tout sa, si l fèk vini nan peyi an, oubyen ou mande si l fèk vini, apre sa l ap reponn ou, apre sa, konvèsasyon an, apre sa ou ka di, est-ce que je peux avoir ton numéro? E pa la numéro, yo di tout. Non, qu'est-ce que la numéro? Epi moun nan ban nimewo, m ap pale fransè avè l nan telefòn. Trè senp. Ok, ok, wè, nou menm, nou t ap pèdi moun nan, mwen m pa t ap janm pèdi moun nan, paske m pa gen nimewo. Ebyen, kounye a m ta pral rele yon zanmi m ki konn pale pi byen pase m, li t ap pale. Trè senp. Ok. Oh, wow. Mon Dieu, qu'est-ce que la numéro? Kòman ou ka di, m ap ba nou tou senp, kòman ou ka di, m ap sòti? Ale non. Kòman, kijan? Kòman ou ka di, m ap sòti? Mwen pa m nan tou senp, je sòt. Sòt, sòt, sòt. E ou menm? Je sentiron. Sentiron ou mete. Kòman ou di? M ap sòti. M ap sòti? Je. Li pa sòti pale fransè. Ok, wè ou itilize mo soti. Pa gen anyen ki di ke ou sipoze di mo soti a ke. Madanm Innocent. Ok, so, mwen m ka itilize pati tou. Ya vre? Japa, japa. Atann, ou pa t konnen, ou pa t konnen, ou pa t konnen, hein? Depi moun nan pa ka konprann, m ap di pati, pati, pati. Genlè sa pa l ap di, sa pa l ap di. Ou menm ki di se ti yo, se sa pa. Je m'en vais. Dada di l byen tou, li pa t dwe ajoute sòt. Ou ka di je sors. Oh! Nou wè? Oh God! Ou pa pale. Prèske bon, wi, prèske bon. Mwen menm mwen fèk m ap aprann, mwen m ap aprann. Gen diferans. Mwen pa bon menm. Ok, kòman ou ka di mennen m nan studio? Je vais au studio. E ou menm? Eh, sa pa bon non. Mennen m nan studio. M pa di m pral nan studio. Si m te di m pral nan studio. Mettez-moi au studio, s'il te plaît. Mennen. Èske mennen prale? Mennen se kreyòl. Ok, ale, ale. E an fransè pou di. Ah, an fransè? Ok. Ok. Ale, nou mèt reponn, m ap reponn toujou. Ou pa konnen l? M pa konnen kòman m di mennen an. M pa konnen. Amen. Hein? Amen. Amène-moi au studio. Yes. Li byen di. Ebyen sa l va di wi. Ou ba li l, ou ba li l. Wè. Sa se mennen. Mennen. Ou di mennen. Oh. Yeah. Dada resi pran pwen. Ou ka di men, ou ka di men mwa tou. Ou wè li itilize rès yo ou di bon. Epi ou di mennen nan pa bon. Mwen itilize mwen konnen yon lang. Oh, e vre? Ou pa fè mwen menm mwen menm. E mwen ki ba w pwen sa ye. Li di, ou pa tande di li, li tou pran, wi, li itilize menm pa. Bèl pa reponn anvan la. Yeah. Ebyen, e sa k fè ke non an jan fè tèt mwen pa la. Pa la. Ah, ben, Sa non di yo tèlman pa bon. Ebyen, ok, kite reponn anvan. Ok, ya, kite reponn anvan. Ok. Ok. Pral demontre nou. Lapli pral tonbe. Lapli pral tonbe. Ok, lapli, yo di, lapli se, mwen, si m t ap di lapli, se pli m t ap di, wi, pa vre? Lapli tonbe. Lapli, lapli pral. Lapli pral? Lapli. M ap vini gen sou m. Elle tombe. Bon, fransè. Fransè. La pluie, elle tombe. Lapli. Lapli tombe. Ou pa mete elle. Wi. Pral. La pluie est tombe. Fransè. Non. Non? Pral. Sa k pral? Kòman yo di pral? Ale. An fransè. Pati, ale, pral tonb. Non. Ay, ay, non, se ale, yo pa konn vye vèb, oh. Non, kòman konjige vèb ale? Oh, oh, e vèb la te di a? O prezan, vèb ale o prezan. Ebyen, m te byen di l la, wi. Non, yo pa di ale, yo pa di ale. Yo pa di ale. Je vais, tu vas, il va, e sa. Lapli. Oh, la pluie va tombe. Va tombe. Tonbe. Tonbe. Wi. Ebyen, la pluie va tomber. Va tombe. Fransè, filo, filo. Ebyen, se te fòm yo t ap bay fòm yo. La pluie va tomber. Sa k tonbe la? Hein? Ebyen, ou konnen fransè pa fin di tout mo yo. Sa k tonbe? Ebyen, tande, fransè a. Sa pa bagay yo mete mo? Wi. Tande, tande, fransè ou pa fin di tout mo a, tankou kreyòl la, si w ap di lapli, ou di pli. Si w ap di tonb. Tande, si w ap di tonbe, ou di tonb. Tout bagay ou just pa fin mete tout. Ou konprann? Genlè Bondye ki te fè fransè. Ou konnen, filo. M pa konprann bagay sa, guys. M pa konprann li. M pa konprann bagay sa, non. Nou pral fè yon dènye. N ap fè yon dènye? Ann fè yon dènye, guys. Ok. Mwen pral ale. Ay, fasil, monchè. Mwen l ap di, non, l di bagay sa. Je vais à la maison. Yo di lakay. Pa di lakay. Epi ou menm tou, li di, an, ou di pou nou di mo a. Ou di ou pral ale? Wi. Ok. Je. Je pa menm nan bay. Je nan bay moun yo. Yeah. Je vais à la. Je vais. E pa ale. Je vais aller. Boom. Ey, vèb ale se ale toujou. Je m'en vais. Non, je m'en vais. Li bon paske ou di je vais aller, ou gentan di vais, ou pa bezwen di aller a. Oh, je m'en vais aller. Se mesye, wè, fransè. M pa manman fransè, m pa papa fransè. M ap mete fen nan videyo a la, tande guys. Mezanmi. Mwen m gen. M gen. Ou gen. Mwen gen. Mwen gen. Mwen kwè yon kesyon m reponn. Tande, fransè, fransè, ou pa manman fransè, ou pa papa fransè a. Sa w pral pou. Sa w pral, ok. Ba yon lòt dènye non pou ka genyen. Tèlman yon lòt dènye pou ka genyen. Ok, ba nou lòt dènye. Depi lè m te gentan pran nimewo a, m genyen. Ba nou lòt dènye epi pou l genyen. M ap ba ou l byen senp, al chita. Hein? Wè, tou senp. Oh. M pa ta di sa, m ta di l. Kòm ba ou. Oh, gade bagay m te konnen, mesye. Ale non. Ale. Tu peux t'asseoir. Eh, al dòmi. Oh. Ale non, m pa di sa. E pa sa. Asseyez-vous. Se ou mèt chita. Asseyez-vous. Non. Zanmi, sa e lè pwofesè ap di w. Asseyez-vous, se chita. Ayiti, wi. Oh! Kòman w di? Non, m di konsa, al chita. Kòman w di? Go sit down. Va, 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 va t'allez-vous. Va t'aller. Kòmanse pa va. Mwen konnen kòmanse pa va. E sa Kòmanse pa va. Va t'asseoir. Va t'asseoir. Wè, li gentan kopye moun. Mwen menm sa, toujou ap kopye moun. Li toujou ap kopye moun. Se pa manje w konn fè. Se pa manje w konn fè, guys. Ok. Yeah. Li gen challenge nan franse. Wi. Kote nou sot Ayiti la? Epi pa menm byen fè l non, li byen fè bagay la. Li byen fè l. Epi tou, si w ap di, li pa ou menm ki pale, pa vre? Se sa. Manje w Manje w konn fè, jodi a, manje w konn fè. Oh my God. Ok guys, m ap mete fen nan videyo a la. M ap mande nou pou nou al bay tout nèt love la pou mwen. Anba deskripsyon an. Se yon youtubeuse ki chita la, nou tout nèt se youtubeuse. On team. Anba deskripsyon an, ap jwenn tout link yo. Sèlman mesye, kilè n ap ranje nan rapè? Mezanmi, anba, nan mitan kòmantè la. Fò bèl fanm, fò bèl M ap fè rap la wi. M ap fè rap an fransè wi. Rap an fransè pou nou kòmante pou nou di. That's it. Wait, kòm m bese sa vre. Kòmante anba videyo a fè l konnen. Wi. Fransè sèlman? Rap an Nou pa di mete tout lang yo nèt? Non, fransè. An fransè? Wi. E pa gen pwoblèm. Kòmante. Nou konnen Paul ki sou. Wi. Kòmante. Ok, m ap ba yo defi a. Depi yo fè l byen. Ok. Wi, wi, wi. Je suis rien pour toi. Tout sa Dada ta di, wi. Oh, oh, li sanble yon bon fransè. Je suis rien pour toi. Yeah. Non. Li pa bon, mezanmi. Je suis rien, non. Je sourire. On peut pas comprendre. Ebyen sa, wi. Depi Je sourire. Ebyen, depi blan konprann mwen, m pale l. Konsa li. Blan konprann lang nan, m pale l mwen. Ya, wi, madam kuizinyè. Kuizinyè a k ap plen kè nou la. Vant mwen plen la, nan deyò a. So, guys, pou m fè mizik fransè a, fè l gen 5K, e pa vre? 5K, so, fè l gen 5K, non? Oh. Depi nou fè l gen 5K, Bondye ap fè fransè a pou nou. Ok. Anpil tan, e pa anpil tan sa ye, non? So guys, abòne, like, pataje, follow mwen nan Instagram, Bondye the Rapper Trapper. Ale guys, nou pa gen n ap di? Non. N ap jis, ou pa di anyen? Bay non channel, non. That's it. N ap mete link lan anba deskripsyon an. Pa m nan se Protection Dada, so nou deja konnen. Ebyen, ok, guys. Amélie cuisinière. Josiane. Non, chanje li, pito te mete l konsa. Bon, yo vle fè videyo a nan menm, guys. So, m ap di tout gason yo, fè yon jan pou nou ka ranje nan rapè. Oh, mwen lòt fransè ankò, li pa vle soti, bèl an t ap kraze channel la nèt, wi. Ok, guys, m ap mete fen nan videyo a. Plek, plek, bo! Bye! Bidi, bidi, bo! Nou pale konsa, nou pale konsa. Gen moun k ap rayi menm si mwen mouri. Li te yon zanmi, kounya se ènmi m. Si mennaj ou bèl, li se yon viktim. Pa di mwen pa janm pale.